E videyo sa nou pral pale de tip de viza pou Brezil. Se ke nou jwenn anpil, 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 anpil kesyon sou sa, e kijan m kapab jwenn yon viza Brezil. Nou vini nan videyo sa pou nou vin pale w, esplike w ki mwayen ke w kapab itilize pou vini Brezil. Non senpleman ou kapab itilize imanitè a ki pa disponib la mentnan, e non senpleman ou kapab itilize regwoupman familyal la si ke w gon fanmi Brezil, e gen lòt pwosesis ke w kapab fè pou antre Brezil. Nan videyo sa, se de sa m pral pale, esplike w tout posibilite sa yo kapab jwenn pou antre Brezil. Bon, premye posibilite ke w kapab itilize pou antre Brezil se viza regwoupman familyal. Ou kapab fè yon demand viza regwoupman familyal, lè sa li pral mande pou gon fanmi w Brezil. E fanmi sa kapab manman, papa, pitit, frè, sè, pitit pitit, madanm, mesye, mennaj. Se ke depi ke w gen yon tip de fanmi sa yo, ou kapab eseye fè fanmi w vini Brezil trankil. Lè sa ou fè yon demand viza regwoupman familyal. Dezyèm tip demand de viza ke w kapab fè, se yon demand viza imanitè. Demand viza imanitè a, se li menm ke OIM ap jere a. Viza sa, plizyè moun poze nou kesyon e nou deja fè lis, mete pou moun ki ta bezwen pran yon randevou imanitè, pou ke nou kapab eseye jere l pou moun nan. Men se yon demand de viza ki depan de OIM. Lè sa, OIM li menm l ap analize ki lè l kapab libere randevou sa. Paske, pou m byen fè w konnen ke kontra OIM ap fini ane sa. Kontra regwoupman familyal OIM nan, li gen pou l fini ane sa. Demand viza regwoupman familyal la, se yon demand viza kote ke lè w fè l, ou pa bezwen gen fanmi Brezil, ou pa bezwen gen kay, ou senpleman ou vini Brezil. Ou di w ap vini, senpleman y ap bezwen yon rezèvasyon otèl nan men w si w pa gen kote w ap desann. Lè ke w pral depoze, ou di mwens w ap bezwen yon itinерè de vwayaj, depi w gen lòt dokiman ke yo mande w yo. Ou pa bezwen gen fanmi anyen ditou Brezil pou w fè yon demand regwoupman familyal. Ok, demand regwoupman familyal la gen plizyè moun k ap di kijan sa ap ye, ki kantite de dokiman m ap bezwen pou m kapab fè demand regwoupman familyal la. Premyeman, ou sipoze gen yon paspò valide, ou sipoze gen ekstrè dachiv ou legalize. Se yon ekstrè dachiv ou menm ke w konnen, depi w gen vizyon pati, ou gen vizyon vwayaje, ou sipoze gentan mete ekstrè dachiv ou disponib. E ou sipoze gen ekstrè dachiv ou legalize. Epi lè w pral depoze, se lè w pral depoze w ap bezwen dokiman sa nou pral di la mentnan. Pa egzanp, kazye jidisyè, ou konprann? W ap bezwen bout foto, w ap bezwen fich ke w peye viza 60 dola sou kont OIM. Wi, w ap bezwen fich ke w peye 60 dola sou kont OIM pou al depoze, epi w ap bezwen itinerè de vwayaj. Itinerè de vwayaj la se nan jou w ap depoze a, swa lè w rive anbasad la e ou fè itinerè de vwayaj ou pou vwayaje. E lòt bagay ke w ap bezwen ankò pou ke w al depoze, e se yon bout foto. Bout foto a, e li vrèman konplike paske gen bout foto ke OIM pa pran. Li pi nòmal pou ke ou fè bout foto a lè ou rive anbasad la paske gen moun ki la ki fè bout foto nòmal anbasad la. Lè nou di anbasad la, nou refere nou avèk OIM paske n ap pale de randevou imanitè. Apa de 2 tip de viza sa, demand viza sa ke m di yo, men mentnan ke ou kapab fè yon demand viza, viza touris. Demand viza touris la, ou kapab fè l nenpòt lè, sa pa janm pa disponib. Depi ke nou menm nou pa ka di ke nou pral fè yon fo dokiman pou ou, se vòl legal nou fè. Imedyatman ke ou ta di, ah Max, eseye fè yon demand viza touris mwen. Men kijan? Premyèman, w ap bezwen gen yon papye biznis ke ou genyen Ayiti. Ou kapab yon patant biznis. W ap legalize patant biznis sa, lè sa, e ou fè demand lan. Papye sa, gen anpil moun ki fè l Ayiti san ke yo pa gen biznis lan vre. Paske, ou konnen Ayiti se yon peyi kote gen anpil rakèt. Se ke nou menm nou pa ka fè l pou ou paske nou pa fè vòl ilegal e anplis toujou nou pa eseye fè fo dokiman pou moun. E nou pa ka fè l pou ou. Men, ou kapab toujou tcheke yon moun pou ki fè papye biznis sa pou ou menm ke ou pa gen biznis lan. Dezyèmman, w ap bezwen genyen yon ekstrè bankè. Ekstrè bankè a pou kisa l la? Se li k ap di a ou gen lajan ki konn antre sou kont ou e ou gen lajan sou kont ou pou ke ou vin vizite Brezil e yo pral wè lajan sa sou kont ou e pou gen papye biznis la, yo di a moun sa pa pral rete Brezil. Lè sa y ap livre w viza touris la. Apa de sa, ou pral bezwen gen kazye jidisyè, ou pral bezwen gen ekstrè dachiv ou legalize, ou pral bezwen gen bout foto, e ou pral bezwen peye fich viza 100 dola ameriken nan Sogebank sou kont anbasad la. La a nou refere nou avèk anbasad la, ki pa gen anyen pou l wè avèk OIM. Demann sa fèt dirèkteman anbasad la. E anplis toujou, ou kapab fè yon demand viza etidyan. Demand viza etidyan, e li yon ti jan plis konplike paske ou sipoze, moun k ap fè demand viza pou ou a, sipoze gentan enskri w nan plizyè tip de inivèsite isi pou yo pran papye sa, epi pou ke yo fè demand viza dirèkteman anbasad la toujou. Men lè sa ou pral bezwen gen yon diplòm ki legalize, ou pral bezwen gen kazye jidisyè, ou pral bezwen genyen ekstrè dachiv ou legalize, ou pral bezwen genyen fich ke w peye 100 dola sou kont anbasad la nan Sogebank, ou konprann? Se sa ke w ap toujou bezwen pou ke w al depoze avèk yon bout foto. Men, e avan menm ke w fè demand sa, tout dokiman sa nou di a sipoze gentan, tout sipoze prè. E gon lòt demand de viza, regwoupman familyal ki fèt dirèkteman anbasad la. Demand regwoupman familyal sa pi rapid. Men lè sa, ou pa sipoze antre, lè ou te vin Brezil, ou pa t sipoze vini sou imanitè. Depi ke ou te vini Brezil, swa yon Brezilyen, yon Brezilyen kapab fè demand sa pou ou, oubyen yon Brezilyèn, lè sa li antre sou sistèm nan, n ap antre sou sistèm nan, nou fè demand lan pou ou. Ou di mwen se yon moun ki te antre Brezil san ke li pa t fè, li pa t antre nan demand, li pa t antre nan sou viza imanitè. Depi ke ou te antre, swa ou te nan yon lòt peyi ou antre, ou vin fè refijye Brezil, ou kapab fè demand viza sa trankil dirèkteman anbasad la. Men depi ou te antre sou viza imanitè, lè sa, demand ou an, yo ap echwe l. Paske ou te antre sou viza imanitè, paske ou pa kalifye. Se ke se tip de viza sa yo ke ou kapab fè yon demand pou antre Brezil. Paske gen anpil moun ki mande nou sa osi. E gen anpil moun tou ki di kijan pwogram nou la ye la mentnan. Nou pral pale de sa nan videyo sa, e ou menm ou kapab eseye pataje videyo sa, paske nan videyo sa nou bay anpil enfòmasyon, ou kapab pataje li, epi like videyo sa pou nou. Men, e pou viza, jan ke nou di la, pou viza imanitè, nou deja pale de sa, pou viza etidyan, nou pale de sa, viza touris, nou pale de sa, viza regwoupman familyal, nou pale de sa, viza touris, wi, nou pale de sa. Bon, kounya la, nou pale de viza, demand viza ke ou kapab fè dirèkteman anbasad la. Men mentnan nou pral pale, ou menm ki nan pwogram nou la, ki lè pwogram nan ap kanpe, ki nan ki dat yo ye nan pwogram nou la osi. Wi, e nou pral ba w nan ki dat yo ye nan pwogram nan la, e ki nan ki dat Ayiti ye la mentnan l ap rele, nou vle pale de anbasad la. E nan videyo sa osi, e nou pral esplike w kijan, e kilè pwogram nan, èske ou ka toujou kontinye fè pwogram regwoupman familyal OIM nan. Non, regwoupman familyal Lula, m vle di, eskize nou. Ebyen ok, e se sa, pataje videyo sa, trè byento nou pral fè videyo a, e pou nou voye l ba ou.